Drop it. Salut tout moun, non pa mwen se Sendy François Zephyr. Je suis présentatrice et coach de vie professionnelle. M espere ke tout moun anfòm vu avèk difikilte ke nou tout ap afwonte pandan peryòd pandemi sa. Jodi a n ap pale de motivasyon ke nou gen bezwen pou nou afwonte peryòd sa. Nou gen bezwen de sòt de motivasyon. Premye a se detèminasyon, dezyèm nan se prensip. Anpil fwa nou konfonn detèminasyon avèk kouraj. Yon moun kapab gen anpil kouraj nan lavi a, men li pa janm itil li pou li a avanse pou pi devan. Koz, yon moun ki gen detèminasyon se yon moun ki gen yon objektif, se yon moun ki gen yon vizyon, ki gen yon bi. E pou li atenn ansanm de eleman sa yo, li ap gen bezwen prensip. Kè prensip se eleman kle pou tout sa nou ap antreprann nan lavi a. Alò, pa konfine detèminasyon nou e pa dezòdone prensip nou yo. Toujou sonje ke li te nannuit apre li vin jou. Si toujou gen chanjman lannuit ak lajounen, alò nou dwe chèche tout mwayen posib pou nou ale nan objektif ke nou te vize a e sèvi ak detèminasyon nou pou nou fikse objektif sa yo. Sèvi avèk kouraj nou pou nou avanse pou pi devan ou ankò envesti kouraj nou pou nou ka avanse pou pi devan. Sans jamais oublier d'appliquer les bonnes principes. Mwen di les bonnes principes, paske ke w vle ke w pa vle, tout sa nou ap fè nan lavi a gen yon prensip. Depann de chwa w, li ka bòn ou movèz. Alò, si ou te renmen videyo sa, m ap di w pa bliye kòmante, paske kòmantè w yo vrèman enpòtan pou mwen. E pa bliye ale sou kanal YouTube Melanie Entertainment lan, ou kapab enskri avèk kanal sa e jis aprè ou fin enskri, dekwoche ti klòch de notifikasyon an, konsa ou kapab rete an kontak avèk tout videyo ke mwen genyen pou mwen lage sou kanal sa. M ap di nou pa bliye lave men nou e priye Papa Bondye ki nan syèl la, non pa mwen se Sendy François Zephyr, a la prochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!